Mwen ap salye tout moun k ap koute emisyon sa a. Non mwen se Wilson Thélimo Louis, ansyen kandida pou depite nan sikonskripsyon Okayaki Lavach. Se yon gran plezi pou mwen avèk nou nan emisyon sa a. Pou byen di, se pou la premyè fwa depi mwen vwayaje Ozetazini depi 2016, mwen resi pale nan yon radyo oubyen nan yon medya ann Ayiti. Mwen etidye dwa ak kominikasyon sosyal ann Ayiti epi mwen fè yon metriz nan sèvis piblik Ozetazini nan Inivèsite Bill Clinton. Mwen se prezidan yon òganizasyon 501c3 Ozetazini tou ki rele ETIT. Epi mwen se prezidan yon pati politik ki se Kòtakòt, konbit òganize toupatou pou Ayiti kanpe epi òne teritwa, ki gen vizyon pou wè Ayiti otonòm. Bon, sa se yon kesyon ki du jour, question d'actualité, je dirais. M panse nou te ka abòde kesyon sa a sou de kontèks. Nou te ka pran yon kontèks ke je dirais humain ou humanitaire e yon kontèks ke je dirais politique. Si w pran kontèks imen an, mwen menm antanke Ayisyen, youn nan vizyon ke m te konn souvan genyen, pou m pa di toujou genyen, lè m te Ayiti, se te vwayaje ale nan lòt peyi, espesyalman swa Lafrans, le Kanada, Lèzetazini e menm Lafrik. Kidonk, yon Ayisyen ki vwayaje de Ayiti pou l ale nan yon lòt peyi, espesyalman kote mwen ye la, Ozetazini, se yon atou ekstraòdinè pou li elaji chan denspirasyon li. M ap sonje premye fwa m t ap antre Miami, Florida, e franchman, m te santi m ap transfòme pou m te wè, o, èske sa m konn wè nan televizyon yo, se yo m ap wè la? Paske se la pure réalité. E m sipoze ke tout Ayisyen ta dwe eksplore jan davanti sa yo pou yo ka gen yon chan ki pi laj de devlopman e de reyalizasyon imèn. Toujou nan kontèks imen an, m panse se yon dwa ki natirèl ke anpil peyi vyole, e ki soti nan Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm, e ki pa t ap menm ale nan dwa dazil, men jan m toujou fè yon advocacy pou article premier de la Déclaration des droits de l'homme ki di les hommes naissent et demeurent libres et égaux en dignité et en droits, li ta dwe respekte nan nivo sa tou, kote ke yon sitwayen ta dwe kapab deplase, ale vizite, abite, egzèse dwa li antanke sitwayen nan kèlkeswa tè. Li ta dwe pa gen fwontyè. De mèm pou yon sitwayen ameriken ki ka ale nan prèske tout peyi. E poukisa yon sitwayen ayisyen pa ta ka vwayaje al nan tout peyi tou? Si nou ap pale de égalité entre les humains, les hommes naissent et demeurent, naissent et demeurent libres et égaux en dignité et en droit. Ebyen, mezanmi, si w gen yon dwa, m ta dwe genyen l tou, nou tout se moun. Bon, se toujou nan yon kontèks ke je dirais humain, e m panse, e yon moun ki ap viv ann Ayiti, sitou jan nou pran li o pwen de vi sosyal, li gen yon sètèn anbisyon, anvi, vouloir, ke nou konnen kòm nou pale de dwa ki primè yo, ki se dwa pou respire. Ou lan peyi kote ke ou pa ka respire bon lè, padon si m di sa, e ou lan peyi kote ke ou pa ka bwè dlo, ki se yon dwa inalyenab, yon dwa sakre, yon dwa envyolab. Ou lan peyi kote ke ou pa ka manje, ou ap mal dòmi, ou pa gen aksè a la sante, ou pa an sekirite, e lè sa, ann pa fè wont sèvi kòlè. E m sipoze ke yon Ayisyen, yon moun an swa, ta dwe toujou ap chèche la guise et la muse. Antanke powèt, m ka itilize tèm sa yo. W ap gade moun nan pa gen entertainment, li pa gen lwazi. Padon si m di sa, m konnen gen nivo lwazi lan li respekte ann Ayiti jiskaprezan. But si w pa gen lapè nan tèt, ou pa gen lwazi sosyalman oubyen nan anviwònman w. E se toujou yon aspè imen. E m twouve se yon desizyon louwab pou tout Ayisyen ta pwofite depi antouraj yo, swa ki ap viv Ozetazini, gen posibilite, gen kapasite pou aplike pou yo antre yo, m ankouraje yo. M ankouraje tout moun ki Ozetazini ede yon sitwayen ayisyen k ap viv nan eta nou tout konnen Ayisyen ap viv la la, vin respire Ozetazini, vin gade. Petèt, yo konn di gade pa pete je, men yo konn di lòt bagay ankò. Lè w gade, petèt li ka fè w viv plis tan. Dezole. Anfèt, se pwendvi pa m. E, o pwendvi politik, hey, se la ki gen pyèj lan. Nou konnen yo toujou di nan kilti ayisyèn nan, Ameriken, se bèt ki entèlijan. Nou konprann, yo pa bay san yo pa pran. E nou menm tou, antanke sitwayen, antanke pè de fanmi, antanke mè de fanmi, antanke yon moun k ap jere yon lakou, ou p ap kite yon vwazinay antre nan lakou w, vin manje manje pitit ou, vin dòmi nan kabann pitit ou, vin pran medikaman pitit ou lè pitit ou malad pou l pa ka jwenn ti moso lasante ke ou menm ou kalifye pou ba li. Kidonk, pa atann ke dlo a pral soti nan wobinè a pou l vin pase swaf nou. Li genyen dè zopòtinite, jan m t ap pale talè a, imèn, but li gen dè zanje osi ke je dirè sosyopolitik. E nou nan yon peyi kote ke pifò entèlektyèl yo ap delokalize, egzode, e nou kòmsi nan yon reyalite sosyopolitik ke nou konnen gen yon sèten core group ki se yon konplotè kòmsi ki ap pyetine dwa premyè repiblik nèg endepandant lan, e sa li pote a reflechi. Lè mwen te di talè a nan prezantasyon m ke mwen ap fè yon metriz nan sèvis piblik Ozetazini, nan inivèsite Bill Clinton, Se pa pou san rezon pou m ta fè nou konprann, sa se yon domèn ki ta dwe plis eksplore an Ayiti, plis etidye an Ayiti, oubyen elarji an Ayiti, le service public. Comment desservir le public, la population, la communauté. Alors, c'est la politique pure, c'est l'étude de l'administration, l'étude de la cité. Kidonk, pa atann ke peyi vwazen an pral rete konsa pou l ba w antre 30 000 sitwayen lakay li san ke l pa etidye les défis, les enjeux, et cetera. Alò, se ta pwendvi mwen sou kesyon sa a. E m sipoze li genyen anpil benefis e otan de benefis e de defisi, but li revni a Leta ayisyen ki pou ta dwe mete dlo nan diven li. Bon, Lèzetazini nan moman sa la ap travèse yon eta ki trè ekspoze aux yeux de tout le monde en matière d'immigration et d'émigration. E nou wè nou chaje e moun ki soti tout kote, espesyalman an Ayiti, e ki pran fwontyè e Texas, pase pa Meksik pou antre Ozetazini. Selon opòtinite tanporè migratwa sa, e nou kapab wè yo ta menm prevwa bani sa nou rele dwa inalyenab, sa nou t ap pale talè a, ki se le droit d'asile. Kidonk, m sipoze ke se yon fason tou pou mezire, oswa m te ka di limite, kantite imigran ki ap antre Ozetazini pa vwa terès yo. Paske selon lwa sa, li ap difisil, pou pa di enposib, pou yon moun antre Ozetazini pa vwa terès. Kidonk, moun sa yo ki deja fè de wout, de trajè ke yo etidye selon la politik amerikèn pou antre Ozetazini yo, yo vle fè moun sa yo diminye fè pratik sa. Lwa sa ki pou ta fasilite yon Ayisyen antre Ozetazini pa vwa ayeryèn nan, m sipoze ke li ap diminye moun k ap antre pa vwa terès yo, pliske yo ankouraje w fè yon fanmi w ki Ozetazini, li aplike pou ou legalman palan. Kidonk, pliske lè w vini sou fwontyè lan, ou di ok, pou ou ale. Pou antre Ozetazini, fò gon moun ou rele nan telefòn ki pou di, hey, vwala, m ka resevwa tèl moun. Mwen mèt voye moun sa pou l vini lakay mwen, vwala. Ebyen, yo asime ke anpil moun petèt ta dwa bay manti. Ebyen, kounye a, pliske ou fè tout pakou sa avan ke pou vin di la, gen yon moun k ap tann ou, ki petèt ka vrè, ki petèt pa vrè, kounye a, yo pran pòz, y ap fè w pase pa yon vwa legal, ki se depi Ozetazini, depi ann Ayiti, padon, yo moun sa aplike pou ou pou l fè w antre Ozetazini, ki pa yon pwosesis ki fasil, pliske mwen menm m ap viv Ozetazini, mwen fè anviwon 4 èdtan ap li tout dokiman sa yo ki pale sou jan moun nan dwe antre, sou jan ou menm k ap akeyi moun nan ou dwe kòmsi gen yon sètèn stabilite. Li se yon kasket chinwa, pliske ou pa vrèman vre a la wotè pou w ta antre yon moun, de moun, soti Ayiti Ozetazini si ou pa t gen yon sètèn stabilite, e pa menm di an matyè d'économie, but lojman, e osi fò w ka pwouve yo nwa sur blanc, tandiske si moun nan te pase pa Meksik oubyen te jan yo vini an, e ou pa bezwen tout bagay sa, depi moun nan antre, li t ap vaye, li t ap bat zèl li, nou konprann. Epi gen yon seri èd gouvènman tou ki deja disponib pou moun ki antre pa vwa terès lan. But kounye a, si w aplike pou yon moun soti ann Ayiti, se ou menm ki sanse sponsor moun nan. Lè w sponsor moun nan, gen yon seri de èd yo bay moun ki antre endepandan an, yo pa ba li lè se yon moun ki siyen pou li kòm sponsor. Sa se yon lòt pyèj ankò. Kidonk, moun ki Ozetazini an pa pral fasil pou li pran swen li pandan yon ane pou pi piti, pliske nou konprann, pa egzanp, gen lamanjay, gen lasante, gen lojman, moun ki vini pa vwa azil lan, moun ki vini pa vwa, jan nou konnen yo, Leta sibvansyone yo nan yon sèten nivo. Men lè se ou menm ki aplike pou yon moun dirèkteman, ebyen tout sa Leta te gen pou l fè pou moun sa yo, pliske w te siyen yon dokiman ki di ou se sponsor moun nan, e vwala ou oblije fè yo. E moun Ozetazini yo, yo ap travay di, yo pa menm ka pran swen tèt yo, kèk ladan yo podyab. Kidonk ou panse majorite moun ki ta dwe jwenn chans yo pou antre pa vwa terès lan pral ka antre pa vwa legal la? Non. Se yon fason pou yo diminye kantite moun k ap antre sou teritwa yo, e ki gen yon efè negatif tou sou reyalite sosyo-entèlektyèl nou ann Ayiti, kòm nou konnen nou gen yon popilasyon ki a mwens ke 3 pousan entèlektyèl ladan l. Kidonk, lè w pran moun sa yo ki pral kite Ayiti, ki ap kite Ayiti, ki t ap kite Ayiti yo, se majoritèman moun ki genyen yon mastè, m p ap di mastè menm, yon bachelye nan men yo, yon bachelor nan men yo. Kidonk, nou prèske ap depafini nèt lè nou fin kite tout resous entèlektyèl yo ale san ke nou pa gen yon politik nasyonal ki pou ta ranfòse kapasite entèlektyèl popilasyon an, fè yo konprann le blanc n'est pas blanc, le noir n'est pas noir, et le noir et le blanc se mélangent et se donnent un gris. Et c'est le gris qui existe. Voilà. Kesyon, Èske l pa t ap preferab pou Etazini ta legalize moun ki deja sou teritwa yo olye ke li ap fè lòt moun ki andeyò de teritwa a antre nan teritwa la? An premye lye, mwen se premye moun, e m sipoze m ka afime l, ki tweet oubyen ki kòmante de negativite desizyon sa a. Kòman? Mwen konnen gen moun ann Ayiti ki gen viza yo ekspire, yo pa menm ka jwenn yon randevou pou yo ba yo yon lòt viza. E gen moun menm yo decline yo, yo refize renouvle viza yo. E gen lòt moun ankò m konnen depi swa 2019, avan kovid, ki te gen randevou anbasad pou te al fè yon demand viza. E moun sa yo pa janm ka gen opòtinite jwenn yon apwentman, jwenn yon randevou. Gen yon lòt kategori ankò, ki se moun ki swa tout dokiman yo gentan swa apwouve pou yo jwenn yon rezidans, e men yo pa janm ka jwenn yon viza pou yo vwayaje. Si w gen 3 kategori moun sa yo nan men w, poukisa w pa bay espesyalman sa ki gen deja viza yo, petèt yon posibilite konsa pou di, hey, kòm ou te gentan gen yon demann viza nan men nou depi 2019, oubyen 2018, 2020, ebyen vwala, èske w vle konvèti viza sa a an yon viza de travay, jan nou rele l la, yon viza imanitè oubyen yon pwoteksyon tanporè, moun nan te ka gen volonte. Ou ba moun nan non sèlman opsyon pou l vizite, e tou l ka travay. Li ka menm tante aplike pou yon kat travay. Li t ap petèt pi senp e pi imanitè e transparan. So, kounye a, poukisa ou al ouvri yon lòt, sa nou te ka rele yon game, yon tiraj osò, pou fè tout moun lage de gidon nan kò fanmi yo, pandan ke gen yon bann moun ki gentan gen dosye ou lanmò nan biwo k ap fè pil. M panse se yon politik gaye pay antanke pati politik demokrat, paske ta dwe pral gen eleksyon nan pwochen ane yo, pou petèt te ka twouble swa pati opozan ki se repibliken, nou konnen ki pa twò deal avèk imigran, ebyen, se mete tèren an cho nan men repibliken nan jou k ap vini yo. Se yon politik gaye pay pou fè peyi a chaje imigran, ou konnen, depi ou imigran nan yon peyi, e sitou ou konnen nèg ki sanse ta dwe pral monte la, m p ap di non l, e li pa si ak imigran de lwen. Kidonk, si peyi a chaje imigran, tout fanmi imigran sa yo pral tonbe takinen fanmi yo ki deja sitwayen ameriken, ebyen de la, pou eleksyon an ka al an favè demokrat, men se yon politik gaye pay. Sa se yon lòt konsèp, m ta renmen ke nou menm nou pote atansyon sou li. Li fèt deja lan eleksyon anteryè yo, kote ke w ap wè se moun ki pa gen papye yo ki lan manifestasyon nan lari, paske yo konnen si repibliken moute, ebyen, li p ap dous pou yo. Kounye a, ou menm ki gen yon fanmi ou ki poko gen papye Ozetazini, kisa w fè? Ou vote pou demokrat. Menm si w te repibliken, ou ka tante vote pou demokrat pou fanmi w yo pa an je. Pou kesyon Etazini ta defann tèt li devan peyi lènmi yo, m pa ase kalifye pou mwen bay yon sibjektivite sou sa. But, jan m sot di nou talè an, e yo gen yon rezon ki, jan m t ap di an, pa tann dlo a pral soti nan wobinè a pou l vin pase swaf ou. Dlo sa kapab anpwazone, li kapab chaje fatra ladan l. Donk, e m sipoze Etazini se yon peyi ki gen moun k ap panse, e se pa san rezon mwen fè sa yon twazyèm fwa ankò, m egzòte popilasyon ayisyèn nan pou yo fòme plis moun nan kesyon sèvis piblik ki pou ede politisyen, pa menm politisyen, sitwayen ayisyen, e panse pwojè, e panse efikasite pwojè yo ak soustenabilite yo, kòmsi kòman pou pwojè yo kapab soutni a laveni, a long tèm. Nou fè twòp pwojè, twòp ti travay a kou tèm oubyen a mwayen tèm. Nou bezwen fè de travay ke je dirè filantwopik pou yon demen miyò, pou se pa yon travay ke nou fè, nou vle viv e manje pandan nou sou pouvwa, pandan nou lan jenerasyon an, men fè yon pwojè kote ke se 100 an, 1000 an, li pral desèvi yon popilasyon. Ankò, se yon plezi pou mwen avèk nou e m swete m te reponn avèk kesyon yo e m swete yon pwochèn fwa nou pote plis presizyon sou yon lòt tematik. Wilson Thelimo Louis.